Bonswa, bonswa, team Kadoubadou. Depi nou wè sa, nou deja konn ki senbòl li ye. Nou pral pale de Dimanch Ramo. A, m konnen ansyen yo kisa Dimanch Ramo ye, yo konn kijan yo selebre l. Men, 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 m ap mande timoun 2000 mwen yo, èske nou konn sa Dimanch Ramo ye? Èske nou konnen kijan yo selebre Dimanch Ramo? Ebyen, m pral ban nou ti istwa a. Dimanch Ramo se antre triyonfal Jezi Kris nan Jerizalèm. Wi, lè l t ap antre nan Jerizalèm, kounye a tout pèp jwif la te rasanble menm jan avèk moun ki pral nan kanaval sou Channmas. Men wi, moun yo rasanble la la, y ap kouri, y ap chante Ozana, Ozana, y ap rache fèy ramo, y ap rache bwi lorye, oliv, epi y ap fè wout, y ap fè wout, ban m pasaj, ban m pasaj, ban nou mete fèy yo atè a pou mèt la ka pase. Pou wa dè Jwif yo ka pase. Ou wè timoun piti k ap manyen tinik Jezi. Jezi li menm li se yon ti bourik. L ap vini, moun yo di, oh non, le roi des Juifs, le roi des Juifs, Ozana, Ozana. Se te kapèt wouj Jezi Kris. Pandansetan, Women yo yon lòt kote, yon ti jan enkyè. Y ap mande jeneral yo, Pilat, èske ou pa ta panse ke fòk nou ta rasanble plis sòlda women? Paske avèk nèg Barabas sa a ki bezwen batay avèk nou, ki bezwen tiye nou an, fòk nou ta pran pridans wi. Pilat di, kalme nou, nou pa wè se pèp la ki la a, ki kontan ke wa dè Jwif yo ap vini. Donk, men menm, kite m pran ti amizman m tou, mwen ta renmen konnen kiyès ki wa dè Jwif la, kiyès wa dè Jwif yo an ye. Epi pandansetan la, gade moun yo ap pouse, fonse, gade se kankou kanaval Channmas, y ap pou yo antre nan pòt Je, paske se yon pòt, pou yo antre nan pòt Jerizalèm nan. Kounye a, lè Jezi antre, Pilat sou teras li avèk zanmi n ki te vini, yo t ap fè fèt avèk de medam, kankou rèn yo konnen moun yo gen plizyè menaj. Epi, lè l gade, avèk zanmi n yo, l gade, kiyès li wè k ap vini? Li wè podyab, s on ti inosan ki s on bourik k ap vini, epi tout pèp la dèyè l. Epi kounye a, l sekwe tèt li, li di, Men, nou pa serye non. Kote wa dè Jwif lan? Se sa ki wa dè Jwif lan, ti malere sa? An an! Li menm li t ap atann li ke s on moun ki t ap vini nan bèl charure li, ou konprann, byen abiye, bijou, gade. E poutan lè l gade, l wè s on ti malere, podyab. Li di, a monchè, nou pa serye. A non, non, nou pa serye. Monchè, gade envite m yo, ann tounen anndan, tande, pou n al pran plezi nou. Kite moun yo avèk ti wa dè Jwif yo. Donk, se sa ki Dimanch Ramo nan tan ansyen an. Men nan tan nouvo a, nou menm nou selebre li avèk des feuilles de rameau. Kounye a, n ale legliz, prèt la beni l pou nou, nou fè pwosesyon, prèt la li liturji pou nou, la passion du Christ, epi kounye a la, ramo nou beni, yo voye n ale lakay nou. Nou menm, lè n rive lakay nou, nou pran ramo an, ki reprezante lafwa nou dans le christianisme, lafwa nou nan Bondye, epi pwoteksyon pou tout lane an, nou gen pou nou pran li, pou nou mete li yon kote ki sakre, yon kote ke pa gen dezòd, yon kote ki sen. Yo di dèyè yon krisifi. An menm tan tou, kòm mesaj m pote ban nou, yo di nou ramo a. Lè wè nou rive nou mete l lakay nou, lè lane pwochèn pral rive pou nou retounen pral reselebre ramo ankò. Piga nou pran ni pou nou voye l jete nan fatra, ou konprann, oubyen pou n, anfen, pou n jete l nenpòt ki bò, non. Se yon bagay beni, se yon bagay sakre li ye. Fòk nou respekte li. Yo di, sa ki pou latè ap retounen a latè. Sa n ap fè, n ap pran ni, nou prale, nou, n ap retire nou nan yon ti kote, epi nou brile l. Sann lan n ap pran ni, nou lage l nan yon plant oubyen nan dèyè yon pyebwa. Oke zanmi m yo, oke jèn 2000 mwen yo, se avè nou wi m ap pale. Donk, mwen vin di nou, joyeux Semaine Sainte. Pa bliye ale a legliz avèk granpè nou, granmè nou, matant nou. Kenbe kilti nou. Men menm mwen te renmen epòk Paskal, se fèt prefere m aprè li menm se Nowèl. Se te bon moman m te konn pase avèk famiy mwen pou wè dimanch Ramo ki anonse la rentrée pascale, epi du lundi à vendredi saint, mwen pral legliz chak aprè midi avèk manman m ak sè m, frè m. Se te bèl bagay. Epi lè nou vin sot legliz pou n ap pase achte pate avèk kola pou n bwè, pou n antre lakay. Li te vin yon pwogram. Epi dimanch Pak menm, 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 menm pou abiye, pou mete bèl rad nèf, soulye nèf, pou al legliz, pou al fè dimanch Pak. Epi kounye a pou tounen, pou fè festen, pou byen manje, vant deboutonnen. Epi epòk sa yo tou, se pa epòk pou n ap tande de mizik, anfen, devègonde. Se mizik, ti mizik evanjelis, fòk nou rekeyi nou. Donk, men li ban nou lavi, n ap viv, pa vre? Eben, fòk nou ba l ti jou Paskal la yon retou. Eben, mes amours, se sa m te pote pou nou. Di dimanch Ramo, sa ki pa t konnen n yo, oke, jèn 2000 mwen yo, joyeux fête sainte à tout subscriber Team Kadoubadou yo. Mwen renmen nou. M voye bizou pou nou. Babay, babay. À tantôt.